m ap tann ou pa janm parèt. E pa fòt mwen non men la, m al fè deng sot jwenn devan an la k ap esplike m yon istwa. E ou k ap fè koze? Ah, sot gen menm, sa cho. Ah, m al fè deng k ap ban m pwoblèm. Sa kwa, se Maouda? Wi. Sa nou gen la? Misye jan nou te ye a, kounya m vin pa konprann li, misye vin chanje nan kay la. Gwòg la di. Manzè pati la, bwè ti gwòg mwen. Alo. Sa k gen la menm? M se mwen. Manje se mwen menm, sèn se mwen menm. Tout bagay se mwen menm. M sispèk, m pa konnen si e twonpe l ap twonpe m, oubyen sa l ap fè. Konnen li menm li p ap travay, e mwen menm k ap okipe l. E li prèt lakay la, m pa konn sa misye ap fè l, m pa ka konprann misye kounye a. Ki mòd zalmana sa sa? Ou menm avèk misye pa janm pa nan pwoblèm vire tounen. Ki bagay sa? Kòman tout bagay se ou menm nan? Ki bagay sa ankò? Fòk ou pa okipe gason ankò non baz. Misye p ap travay. M anfòm monchè, m anfòm. M pa tande w menm non. Non, yon ti chen mwen nan kay la menm ka tèlman bat kò l menm. Ou konnen chen an bon tou paske l ap veye nou. Travay. Tout lasent jounen se leve, dòmi, manje, benyen. Tout bagay se sou kont mwen pou mwen pou okipe misye. Ou vin wè malfwendeng t ap twonpe w, konsèy m ka ba ou baz se voye je sou misye. Le pli souvan lè w wè yo konsa yo pa fè anyen, yo gen lòt fi. On konsèy m ap mande w, sa w m ta fè menm? Monchè, sa m te ka di w fè la. Wè, m pa prete non menn paske lè gen dwa pral pou fini la menn. Pral kouche la. M gon plan pou li tou. Pa jalou pa w. M gon plan pou li baz. A ba w nouvèl. M pa rete non menn. A ba w nouvèl papa. Sa byen. A ou konnen weekend li ye. Ou toujou nan travay m te konnen w te ye a. Nan menm travay la ou konnen m ye a, e ladan l m toujou. On bon jou men sa w ap fè. Leve byen bonè, prepare w, bagay sa ou pa fè manje non. Paske kòm ou di m Desalin se ou menm, sèn se ou menm, tout bagay se ou menm, nèke leve pa fè manje. Ou konnen. Ou konnen, madanm pa la non, madanm pa la. Al travay. Bon nèg pap travay. Oblije ap bwè ti gwòg nou. L ap di cheri, granmaten sa kote w prale bagay kounye a w ap di ah orè travay mwen rive. Kounye a okontrè w ap di l orè travay ou chanje kounye a pral travay pi bonè. Epi imedyatman w leve w ale w ap fè kòmsi w al travay. Pa al travay vre non, ou mèt rele m nan telefòn oubyen si w gen yon kote ou ka ale al fè yon ti tan oubyen si w vle vin lakay la m pa nwi pou fè ti tan epi aprè yon lè w ap retounen lakay la pou w al kenbe vagabon an. Si l gen fi, w ap konnen. Si l pa gen fi, mwen menm si m te w. Manzè jalou men. Men pa gen danje freo pam. On love freo. Yeah. Banm ale pou si manzè vini papa. M ap gade sa m wè. Enben ok, so ou mèt lage kite m la. Enben ok. Mwen poze m nan street la la. Enben dakò. Pa gen pwoblèm kolòn. Ok. Mesye, èske se yon bon ide m bay demwazèl la la? Hein, èske m bay Mika yon bèl ide pou m di l konsa, si nèg la ap twonpe l pou l touye l? Mezanmi, piga, piga tifi a al touye mari l sou kont mwen non mezanmi. Antouka, li konnen fanm a nonm ya degaje yo, mwen, mwen, si se te mwen menm m t ap fè l tou, men m pa t ap touye l, men m t ap kite vagabon m fini antouka. Banm lage pye m papa ya degaje yo parèt m pa konn anyen. Mwen vle mennen w, kite m mennen w, kote w pa t panse. Cheri ban men, mwen vle mennen w, kite m mennen w. Ey, m ale wi. Oh, w al travay cheri? Men kòb pou ou, m konnen w renmen bwè ti gwòg ou, w a Desajouna ansanm avè l, w ap achte ti gwòg ou a bwè l. M al travay. 1000 pèso. Enhen. Jodi a m achte 2 ti wonm, li bon tou wi. Non m konnen w renmen bwè gwòg. W a gate l nan gwòg sèlman, senpleman achte bagay pou w manje. Dakò cheri, m ap fè sa. Anben oke. M ale. Dakò cheri. Dakò. kamera laptop la non. Bay sou. Ban m ranje sa. Mwen poko jalou, fò m gade si l jalou vre. Ki reyaksyon? Fò m wè ki reyaksyon an se. Kounye a pral travay pi bonè. Epi imedyatman ou leve w ale, w ap fè kòmsi w al travay. Pa al travay vre non. Ou mèt rele m nan telefòn oubyen si w gen yon kote ou ka ale al fè yon ti tan oubyen si w vle vin lakay la m pa. Non, m ap tounen. M pa prale non, m ap tounen. Sa vakabon san fandam. Mwen m pap ba w manti mwen, m ap foure yon kouto nan fwèl ou. On bon konsèy ou ban m la wi. Li pa mal non. Ebyen m ap eseye sa m fè sa m wè. Oh chéri. Oh Jezi. Chéri. Chéri. Se on prank m t ap fè w. On prank cheri, ou konnen m jalou epi tou fè mòd prank sa ansanm avè m, gade kounya sa k rive. Cheri! Non! Gade m t ap gade. Gade w t ap gade kisa? Ou pa konnen m jalou anpil, poukisa w fè m sa? Ou pa konnen m renmen w? Mwen m k ap okipe w, m ap travay, m ap fè tout bagay pou ou, si m pa t renmen w m pa t ap fè tout sa yo non. M t ap gade reyaksyon w. Ou pa t dwe fè m sa, ou pa t dwe fè m ni, gade kounya sa k rive. Kounya sa m pral fè? Lovena k mete m nan sa wi, si Lovena pa t di m sa tout bagay sa yo pa t ap rive. Non! Jesus is Lord!